jiska lafen pou w kapab konprann tout sa ke nou pral di yo. N'hésitez pas à liker la vidéo s'il vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner. Gon pastè ki trete mwen de kòmandan lame ti manchèt. Non, se pa yon ti manchèt. E se avèk anpil doulè, tristès ke n ap viv sa frè nou yo ayisyen ap viv an Repiblik Dominikèn. E il y a notre ami Harold Thunier, bèl maten a tout. Harold Thunier, madanm misye ap fè mye. Harold Thunier ki gen madanm li aprè yon vaksen pou kowona li fin pran, li pa pòte l twò byen, l al lopital Sendomeng, bèl maten a tout. Kounye a Harold Thunier pale anglè, men kòm yo wè misye ap pale kreyòl tou, Dominiken yo panse se Ayisyen. Oh, m konnen ale pou mete Harold deyò. Se lè Harold rale paspò kanadyen l. Epi se lè sa yo pran misye yon chay a tout madanm li. Non men ou konnen sa k ap fèt la. E di si Harold Junior se te Ayisyen. Non, yo t ap mete l deyò. Jodi a madanm misye t ap mouri. Yo pa t ap ba l swen. Yo pa t ap ba l swen. Non. Konprann byen. Yo pa t ap ba l swen madam mesye. E tout antreprenè nou yo ki lòt bò a? E tout moun k al fè biznis lòt bò yo, si yo gen yon malèz la, yon maladi. Yo pwoblèm. Monchè, yo pap kapab. Ou konn sa k genyen? Moun pa viv kote w pa gen respè. Ou pa viv kote w pa gen respè. E gen de peyi konsa. Depi w nan kay ou pa alèz, se kite kay la. Gen de peyi konsa. Youn rele Sendomeng, youn rele Bahamas. Trè byen. Nassau Bahamas, bon, lòt zile yo pi bon, Freeport m pa konnen, men Nassau Bahamas. Depi se Ayisyen yo. Antouka se avèk anpil tristès nou ap gade kijan. Sendomeng jodi a, ou wè kesyon ayisyen an, se sou do ayisyen sèlman yo fè politik. N ap gade kijan dominiken madam mesye ap maltrete ayisyen. Se vrè, men li di. Men kèlkepa, se leson pou n tire de sa. Fò n tire leson de sa. Fò nou abitye kounye a la, oke, pran desizyon pou nou rete lakay nou. Se vre ou pral di m pa gen lopital, se vre ou pral di m pa gen gaz, pa gen pwoblèm. Ok? Men lakay ou se lakay ou. Paske dominiken, kisa w ka fè kont yo? Se lakay yo. Wi. Y ap mete lòd lakay yo. Bon, sa w pral fè lakay yo? Se yo k deside jan yo vle peyi yo mache. Ok? Yo di w ke fanm ansent pa gen dwa vin akouche lakay yo. Epi kounye a menm tout lajounen fanm ansent ap travèse pou al lakay yo. Sou fwontyè a, n ap kite fanm ansent travèse. Ebyen sa k pase? Y ap jere lakay yo. Se sa la donk ke la sitiyasyon madam mesye donk y ap veye lakay yo. Donk nou pa gen pou n ap plenyen se lakay pa nou pou nou asire n ok pou nou òganize n pou nou kapab viv byen donk nan lakay pa nou madam mesye. Men se grav e se tris anfèt sa n ap gade a la. Epi yon sa k parèt se ke nan sèt sitiyasyon se kòm ta di w Ayiti vin twouve l pratikman donk pou kont li. Yo fè la vwala. Yo fè ladezen tou. Paske ou wè yo mete moun yo kanpe y ap filme l. Paske si se t on bagay e sèlman imigrasyon, sèlman aplikasyon de la lwa, yo t ap jis fè l. Yo t ap jis fè l. Kounye a, lè y ap filme moun nan, e sa vle di se yon bagay y ap fè pou imilye w. Trè byen. Antouka. E jodi an, e ou wè pa gon peyi ki di yon mo pou nou. Pa gon peyi ki di yon mo pou ou paske tèlman, ekoute, tout lajounen se yon kesyon de Ayiti, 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 Ayiti. Nou kòmanse anmède tout moun. Nou kòmanse bay pwoblèm. Nou kòmanse bay pwoblèm. Ou soti anba pon Meksik la. Ok. Kounye a la ou la kòmsi se depi peyi kòmanse ap imilye w wè sa m vle di w se yon peyi pòv ou ye men Ayiti se pa yon pòv m te kab di w natirèl se pa yon povrete natirèl li konstwi se pa yon bagay konsa se yon bagay ke nou konstwi nou ede yo konstwi l tou wi yo konstwi povrete a konstwi nou patisipe nan konstriksyon nou patisipe nan konstriksyon se diferans sa sèlman k gen ebyen antouka bon e yon vrèman yon panse espesyal a tout ayisyen sa yo. E frè n avèk sè nou yo donk k ap pase mizè, madam mesye donk an Repiblik Dominikèn. E yè swa mwen menm Louko Dezi avèk Jean Ismaël Valestin, Pierre Martin Datou, José Lexidor, Esaü César, nou manke viktim don tantativ de kidnaping yè swa. Si n pa gen bon pye, nou chire. Si n pa gen bon machin, si n pa gen bon machin nou chire. Yè swa nou manke viktim don tantativ bon de kidnaping. Ok, e mwen menm avèk Jean Ismaël Valestin. Alò fòk mwen di n ke antèn nan genlè se yon antèn yo mete sou Jean Ismaël Valestin. E m ka di w ke e si ta pral gen yon kidnaping ki fèt sou Ismaël Valestin yè swa, m ka di w ke se mwen ki sove misye. Bon, se Bondye ki voye m sove l. Paske yè swa, j'étais avec des amis à Pétion-Ville. Epi on diskutè jisteman, nou t ap pale de peyi, te avèk Bilolo Kongo e d'autres amis, Eddy, anpil lòt zanmi. Epi lè a pase vè maten la tout, m pa rann mwen kont de sa. Epi lè nou vini, n ap separe antanke zanmi yo. Il était déjà 10 è mwen 5. Alò, 10 è mwen 5 minit, se lè Valestin ap fini nan Radyo Mega. Dabitid, nou toujou ansanm. Epi m di, kòm li 10 è mwen 5, epi m di, bon, anfèt, m ap kite 5 minit lan pase, epi a 10 è, m pral fè misye yon sipriz, m pral kanpe devan radyo a, m ap tann misye, e defèt, se sa m fè. Yon swa pandan m kanpe devan Radyo Mega, epi Valestin vin soti. Ajan sekirite a di nou, a, fò n fè trè atansyon wi, paske gen yon pikòp Hilux de koulè griz, san plak, k ap fè laviwonn devan Radyo Mega depi byen bonè nan lasware. E byen ta ankò nan lasware, menm pikòp sa a ap vire donk devan Radyo Mega. Epi, m di misye, pa gen pwoblèm. Epi n lage. Lè n lage, yè maten, e nou kwaze avèk yon Nissan Patrol san plak. E m fè yon kanpe. E m achte yon byè, yon byè byen glase, te gen nèg atè a, epi m pale a nèg yo, Louko, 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 bagay konsa. Nissan nan vin deplase. Kounye a mwen menm, mwen dekole, m dekole. Epi nan mitan wout, efektivman, nou wè ke genyen pikòp Toyota Hilux, koulè griz la, san plak la, kanpe, limyè l limen. Epi nou fin pase, menm kote a pikòp la derape dèyè nou. Gaz! Chofè t ap kondwi a di m di misye, wè la a, pa gen okenn jan pou pikòp sa double nou. Jiskase m kouri ak anpil, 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 anpil gaz, m depase wout lakay mwen, m gentan monte byen wo. Oke? Epi nou pèdi pikòp la. Donk si m pa t gen bon machin, bon chofè, nou te kapab viktim yon tantativ de kidnapin yè swa. E kòm mwen di n se pa vrèman pou Louko Désir, paske li ka petèt se yon antèn yo mete sou Jean Ismaël Valestin. Antouka, si se le ka, nou pa di, li gen dwa pa t sa tou. Men kòm mwen di n, e lè n rive jisteman kote nou prale an, nou rele ajan sekirite a, li di n efektivman, misye rekonfime nou enfòmasyon ankò. Ok? E se menm machin sa ke nou wè sur notre parcours. Nou annik li kanpe, epi nou fin pase, epi li dekole. Gaz! Chofè a fè prèske 80 mil alè, nèg yo te gentan menm a prèske a 80 tou. Misye pouse jiska 120 mil alè. Se lè sa kòm di w wè machin nèg yo pa ka reponn. Epi nou kouri kouri anpil jiskaske nou kite avèk yon distans trè konsiderab. Epi nou rantre yon kote epi bon brèf, m pa konn rès la. Lè sa nou fè yon poze, nou kite pratikman inèdtan pase, vin fè ke yè swa m antre yon ti pe ta ankò lakay mwen, madam, mesye. Antouka, bon, si se le ka, kòm mwen di mesye, e yon jounalis pa gen lajan, ok, yon jounalis pa gen lajan. Si gon gwoup la ki gen entansyon kidnape yon jounalis, ou mèt konnen tou senpleman se pou kapab, se pou l kapab sibi menm sò lòt jounalis yo sibi a. N ap pale de Vladjimir Legagneur, ke n konnen nou touye. N ap pale de Jacques Roche, ke n konnen nou touye. Ok? E si te gon jounalis kòm ta di m n ap kidnape l pou l bay lajan, sa nou mèt pèdi tan nou paske se yon eksperyans anplis ke n ap fè jounalis la fè. Men si se pou touye jounalis la, nou mèt vin kidnape l, touye l san pwoblèm. Men si se pou lajan, ok, nou mèt konnen ke se yon eksperyans anplis n ap fè jounalis la fè. Men si se pou touye, nou mèt vin pran li epi touye l. Ok, men si se pou kidnape jounalis pou lajan, ok, pa gon jounalis la ki gen kòb. Se vre ou ka wè nèg la se yon bèl machin li, men al gade ki konbyen kòb li dwe sou li. E ki mezon ki ba l kredi pou machin nan. Ki aparans lan tou. Ki aparans lan tou. Ki aparans lan. W ap pale nan radyo, gon jan pou ye nan lari a. Nèg ap pale nan radyo, menm lè ou menm ki se bandi, ou pa gen bèl bagay sou ou, ou gen Fendi, ou gen tout kalite bagay sou ou, paske fòk gon aparans. Ok. E menm jan tout nèg a jounalis, li ka la, epi li gen bèl machin, li gen bèl rad, epi se sa sèlman. Ok. Bon, si se pou fè nèg a pale tout lajounen 24 sou 24 pou ba l nouvèl pou ou. Bon, sa se yon lòt bagay. Gen yo, gen moun, gen de moun yo konn pran e lave yo fè yo lave. A, m pa konnen, bon, sa se yon lòt bagay. Si w ap pran jounalis la, ba l jounal pou l li pou ou. Gen de atis yo pran e jwe yo fè yo jwe. Pou l esplike w e sa aktyalite a ye, sa jounal la di la a. Ou pran detanzantan ou ba l yon ti dabòk bò tèt li, pa gen pwoblèm. Ok. Men si te pou lajan, mesye, pa yon jounalis ki gen lajan. Donk, si nou vle kidnape yon jounalis, donk se yon eksperyans nou pral fè jounalis la fè. Men si te.